pou montre ke anndan vid sa, donk se pa sèlman yon vid, sèlman egzekitif la ki gen vid la, men se tout enstitisyon yo nèt ki sou lagaba. An palan de lekòl, popilasyon ayisyèn nan, ban m pataje sa avèk nou nan sa ki gen rapò avèk kesyon edikasyon. Lè ministè levasyon nasyonal ak tout PM Ariel Henry pran desizyon pou ouvè lekòl la an degonn-gout lan, 21 septanm pou 7 depateman ki pa t touche yo, epi 4 oktòb pou 3 depateman Nip, Grandans avèk Sid ki yo menm te kolboso a, si n konn sa PM Ariel Henry fè ak tout responsab yo nan edikasyon. Adjani, ki diferans ou kapab pran ant 21 septanm pou yon lekòl ouvè avèk 4 oktòb? Pa tèlman gen diferans. Men lè mesye yo fè sa, ou wè paran ki ap viv nan 7 depateman sa yo, yo te ka menm pot rele leta sa devan lajistis wi. Paran k ap viv nan 7 depateman sa yo kapab trennen leta lajistis, paran ki gen timoun ki pral lekòl yo, paske se yon fason nèg yo fè pou paran sa yo nan 7 depateman yo, yo ka peye mwa septanm lan. Sa vle di nan negosyasyon ki te genyen, Nan negosyasyon ki te genyen ant mesye yo nan leta, paske pa bliye, gon seri de nèg ki pwisan nan nivo edikasyon an nan peyi Dayiti wi. Tout desizyon k ap pran an tèm dedikasyon, gon seri de minis edikasyon pou mete yo la, fòk gon seri de gwo lekòl ou chita ansanm avèk yo wi. Ebyen gwo lekòl sa yo, yo chita avèk leta, yo chita avèk PM nan, yo chita avèk responsab yo nan MENFP a, yo di yo, m p ap pèdi kòb septanm lan. Si n al voye tout lekòl la 4 oktòb la, eben, kòb septanm sa, paran yo p ap bay li. E ou ka imajine kounye a la, yo pran 21, ann di 21 septanm, e ou pran on semèn, se pratikman on semèn. Men Leta te ka nèk di monchè, l ap mete lekòl la 4 oktòb, epi tout timoun al lekòl 4 oktòb. Men ki enteresan k pran Leta la pou l di monchè, l ap separe lekòl la 21 septanm pou 7 depateman, epi 4 oktòb pou 3 depateman. Donk, Leta sa, m toujou di n sa, Leta pa nan enterè moun ki pi pòv yo. Leta pran desizyon sa pou paran yo kapab peye mwa septanm lan. E si pèp ayisyen an te konsyan de misyon l, si pèp ayisyen sa te konn valè li, si pèp ayisyen te konn kote dwa l kòmanse, kote l fini, eben desizyon sa n pa t ap pran l. Swa n te kanpe a linison, nou te di n p ap voye timoun yo lekòl an septanm lan, n ap voye yo lekòl an oktòb. Dayè, an septanm lan, voye lekòl la nan ki kondisyon? Chak maten w leve epi w tande gon gwoup ki leve yon kote avèk zam nan men yo, nan ki kondisyon pral voye timoun nan lekòl? Epi pou Leta li menm pran desizyon sa. Mwen m ap gad nèg yo, m ap gade figi nèg yo, nèg yo, yo visye, nèg yo egoyis, nèg yo kriminèl, pou nèg yo deside pou yo pran yon desizyon konsa, kòmkwa e sèl yo menm ki entèlijan, e sèl yo menm ki li nan gwo liv, pèp ayisyen an.